Èske sa rive w deja, yon moun voye yon mesaj ba ou nan WhatsApp, ou konnen ke ou resevwa yon mesaj. Men lè w pral li mesaj lan, ou wè moun nan gentan efase tout mesaj ke l te voye ba ou yo. An nou di moun sa a t ap fè yon konplo sou ou menm, avèk moun ke l t ap fè konplo an, li pral voye konplo an ale, men moun nan voye tout sa yo ba ou pa mistake. Li gentan reyalize ke l voye yo ba ou, li efase yo. Epi jodi a m pral montre w yon senp aplikasyon ke w dwe genyen, whatever moun ki ta voye yon mesaj ba ou nan WhatsApp ke l ta efase l. Bon Detay TV. Menm mwen menm sa konn fè m fache. Lè yon moun voye yon mesaj pou mwen epi pandan m pral li l moun nan efase l. Sa a, m pa bezwen konnen kisa ou te voye ban mwen, mwen menm fò m wè. Ann al gade ki aplikasyon pou gen sou telefòn ou an pou w wè nenpòt mesaj ki efase sou WhatsApp. Ok, pou moun ki gen iPhone, so kisa ou pral fè, ou pral nan aplikasyon App Store lan, epi w ap make GC, epi w ap jwenn aplikasyon GC Recover Deleted Messages. So, depi w pran, pou moun ki gen Android, mwen panse ke aplikasyon sa pi byen mache pou ou menm, paske Android lan li ba w aksè pou kapab add WhatsApp oubyen whatever aplikasyon ke ou bezwen mete sou li menm nan. So, pou moun ki gen iPhone, se konsa ke l ap parèt. Men, pou moun ki gen iPhone tou, li gen yon ti peye ladan. So, fòk ou peye nan sans pou kapab gen tout posiblite pou kapab manage aplikasyon oubyen pou kapab navige aplikasyon. So now, lè w rantre kounye a nan WhatsApp, pou moun ki ekrou epi ki retire l, moun ki ekrou lan, l ap vin parèt la. So, pou moun ki gen iPhone yo, se konsa, w ap jis peze Recover Backup Messages, epi l ap montre w tout mesaj ke moun nan te siprime. Men, pa bliye ke ou sipoze peye lè w gen iPhone, lè w download aplikasyon sa. Men pou moun ki gen Android yo, li pa peyan, li gratis. W ap jis mete aplikasyon an. Lè yon moun ekri w dirèkteman epi li efase mesaj lan ankò, l ap parèt tout mesaj yo la lè w gen telefòn Android, ok? Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l ba yon lòt moun ki pat konnen l, e abòne avèk chanèl lan e like videyo an pou videyo sa ka rive pi lwen. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.